Ok! N ap di tout moun bonswa nan lè sa. Kòm ou konnen deja, non nou se Henrio Moreau pou Moreau Info Plus. Moreau Info Plus ki antre lakay ou a lè sa, kote nou antre pou nou vin pataje yon bagay avèk ou. Paske tout sa nou pataje avèk ou yo, nou twouve ke ce sont des choses ki trè enpòtant, ke w ap gen bezwen pou kapab fè siksè nan vi an. Ok, jodi an, istwa ke nou pral pataje avèk ou, sè ke gen anpil moun ki panse pou yo fè siksè nan vi an, yo panse se du jour au lendemain. An nou vle di w ke kèlkeswa bagay lan pou w fè siksè serye ladan l, pa de kesyon du jour au lendemain. Il faut être très patient. Ok, kisa nou vle di pa la? Sè ke nou pote pou ou istwa de Chinese Bamboo Tree, banbou chinwa. Banbou chinwa, medam, mesye, se yon plant ke nou jwenn sitou nan zòn azyatik lan. Nan zòn azyatik lan, sitou an Chin. Vwala poukwa yo rele li banbou chinwa. Banbou chinwa youn, e lòt bagay nou kapab di w, anpil fwa nou itilize avèk banbou chinwa nan fason ke nou rive devlope, se sa yo nou ta rele devlopman pèsonèl, nan preparasyon k ap fèt lakay nou, kòman n ap grandi, kòman n ap prepare, kòman n ap transfòme pou n al fè siksè. Poukisa nou itilize tèm banbou chinwa la oubyen poukisa nou sèvi avèk li sitou kòm ilistrasyon, medam, mesye, se paske banbou chinwa lan, lè yo pran yon plant oubyen yo pran yon grenn li, yo seme li, yo mete li anba tè, si w se yon moun ki pa gen pasyans, ou mèt, nou ta kapab di w, ou te mèt bliye sa, pa al annafè avèk banbou chinwa. Fò w gen anpil pasyans, plant sa si w vle vrèman posede li, si w vle al vi byen fè li nan tan k ap vini, fò w kapab gen anpil pasyans. Poukisa yo di pou w kapab gen pasyans? Se paske banbou chinwa lan, lè ou plante li, ou pral fè dè mwa w ap pase, w ap wouze li, w ap ba l dlo, alò ke ou poko wè l, e sa fè m di w fò w gen pasyans, answit fò w gen lafwa tou. Paske pandan w mete li antè, anba tè, semèn ap pase, mwa ap pase, yon premyè ane pral pase, e w poko wè plant sa, li pa ankò, li poko leve. Ou poko wè anyen. Yon dezyèm ane pral pase ankò, ou p ap wè anyen, grenn nan la anba tè lan, ou poko janm wè kote ke li brize sòl lan, kote li leve. Ensi ke pral gon twazyèm ane ki pral pase ankò, se menm bagay lan. A di li p ap parèt tèt li ankò, li poko leve. Sou yon katriyèm ane ankò, mezanmi, se toujou menm bagay la. Banbou chinwa lan, grenn nan rete ankò anba tè lan, li poko janm leve toujou. E sa fè nou di w fò w gen anpil pasyans. Fò w gen anpil pasyans nan vi an. Fò w gen anpil pasyans lè w se yon moun ki pral sèvi avèk sa yo rele banbou chinwa. Fò w gen anpil pasyans lè w se yon moun tou ki, nou ta di, ki entwodui w nan yon sistèm pou al fè sa yo rele siksè. Fò w gen anpil pasyans pou w kapab asepte an sa ke w pral envesti nan ou menm. Pou w kapab gen anpil pasyans kote ke ou pral asepte pil tan sa pral pase pou rive transfòme natirèlman, paske moun ou ye jodi a, se pa li menm ki pral fè siksè demen si Dye ve. Moun ou ye demen si Dye ve an, se pa moun sa ki pral posede bèl biznis ki vo dè santèn oubyen dè santèn de milye de dola oubyen milyon de dola. Moun ki pral fè siksè demen si Dye ve an, se moun ki gen anpil pasyans, se moun ki asepte gon seri de chanjman ki dwe fèt lakay li. Se moun ki asepte kote li dwe transfòme. Li pral chanje e se moun sa a ki pral fè siksè. Tanke ou pa asepte gon seri de chanjman ki pou fèt lakay ou, ou pap janm konnen sa yo rele siksè. Vwala poukwa nou di w ankò, 4 ane pase, grenn banbou chinwa lan, li rete ankò anba tè l pa janm leve. E medam, mesye, ce n'est que sou senkyèm ane an ke banbou chinwa lan li pral resi leve. Men ki sa k pase? Dèfwa ou ka panse pandan ke ou anbrase yon ide pou al fè siksè, du fait ke ou wè du jour au lendemain anyen pa mache, dèfwa ou give up. Anpil fwa ou abandone. Alò ke medam, mesye, nou vle di w ke lè li pral fè jou, se lè a li fè pi nwa. E nou kapab di w, kèlkeswa kous ke w ap fè a, kèlkeswa kous ke w ap mennen an, ou gen yon kous ki devan w petèt ki pral, ki, an di ki se 10 miles. Men, nou kapab di w li kòmanse pa yon pa. Se chak ti pa ke w ap fè yo k ap mennen w kote w prale an, nan destinasyon ke w vle ale an. Ok, pou n tounen ankò nan istwa banbou chinwa lan, sè ke nou di w ankò, se nè ke sou senkyèm ane an, ke banbou chinwa lan li pral resi leve. Men, èske ou panse ke li te mouri malgre ou pa t wè tij lan ki pa t leve? Èske ou te kwè ke li te mouri anba tè a? Non, se paske ou konnen se mantalite l menm, se karakteristik li, fò l pran 5 an anba tè an avan ke li resi leve. E avèk etonnman anpil moun, medam, mesye, nou kapab di w, lè w rive 5 an sa a, banbou chinwa sa a resi leve an, gon mirak ki pral pase. Men avan menm ke nou pale w de mirak lan, èske pandan tout tan sa a, ou te rive, ou te just kite plant lan anba tè, ou pa t fè anyen? Pandan tout moman sa a, mezanmi, ou t ap awoze l, ou t ap ba l dlo, ou t ap ba l dlo, paske pa lafwa ou konnen li te egziste anba tè lan. Ou t ap ba l dlo, ou t ap ba l dlo, ou t ap ba l dlo, jiskaske yon jou, lè l te rive sou 5 an lan, li te resi leve. E nou vle di w ke pandan li leve kounye a aprè 5 an, nan 6 semèn, banbou chinwa la li grandi 90 mèt de hauteur. 90 mèt de hauteur. yon bagay ki pase 5 an anba tè li pa janm leve. Lè li resi leve an, nan 5 an, sou 5 an li resi leve, sèlman nan 6 semèn, li rive grandi 90 mèt, non pa 90 pye, 90 pye de hauteur, 90 pye de hauteur, medam, mesye, kèl mirak! Kounye an, ann imajine yon plant, ase banbou chinwa se yon plant ki trè gwo, li trè pwisan. Ann imajine yon plant ke w te just plante jodi epi aprè 2 jou li te leve. Epi kote l leve a, aprè 6 semèn sa li te rive grandi 90 pye de hauteur. Kisa ki t ap pase? Otomatikman plant sa oubyen pyebwa sa mezanmi li t ap tonbe, li t ap brize, li t ap kraze. Nou vle di w pandan 5 an sa, plant lan li pa t janm leve, men rasin li te anba tè, li t ap grandi. Rasin li te anba tè, li t ap grandi. Rasin li te anba tè, li te kontinye ap grandi. L ap pouse anba tè an. Paske plant sa si tèlman pral grandi gwo, se yon plant ki pral fè yon enpak si tèlman gran, li te oblije gon preparasyon k ap fèt Paske lè l rive leve, nan 6 semèn li pral grandi an 90 pye de wotè. Si rasin li pa fò, rasin li pa pwisan anba tè lan, plant sa, li pral tonbe, li pral kraze, e kòmsi li pa t, e kòmsi sa pa t vo anyen pou te fè 5 an ou t ap pran swen l konsa, ou t ap awoze l konsa. Paske annik leve epi l brize. Èske nou konprann avèk mwen? Pandan 5 an sa l pa t janm leve an, men plant sa te la, l t ap grandi anba tè, rasin li t ap pouse, rasin li t ap pouse, tou senpleman paske nan 6 semèn lè l fin leve, li pral grandi 90 pye de wotè. A li te bezwen gen yon fòs, li te bezwen gen yon baz nòmal, yon baz ki pwisan pou l te kapab kenbe pwa pyebwa sa a. Paske sinon nenpòt ti van ki pase, l ap kraze l. Nenpòt ti van ki pase, l ap detwi l. Se menm jan tou, medam, mesye, m ap di nou nan siksè. Nan siksè, si nou konprann ke jodi an nou kòmanse yon bagay, nou panse se menm jodi an pou nou fè siksè ladan l, nou vle di w ke siksè w lan se pou yon jou l ye. Siksè w lan se pou yon semèn. Men kèlkeswa bagay serye ke w vle fè siksè ladan l, li mande pou w pran tan. Li mande pran tan. Anpil fwa, l ap mande pou w gen sa yo rele pou fè anpil rechèch. Anpil fwa w ap gen bezwen li anpil bagay, anpil rechèch. Fè anpil rechèch pou w kapab fòme w, pou w kapab transfòme w. Anpil fwa w ap bezwen tande anpil bagay. Anpil fwa w ap bezwen asosye w avèk lòt moun ki gen esperyans. Anpil fwa w ap bezwen depanse kòb. Anpil fwa w ap bezwen al lekòl pou w al aprann yon seri de bagay. Paske moun ki pral fè siksè an, se pa moun ke w te ye yè lan. Moun ki pral fè siksè an, se pa moun ki pa t janm fè efò a. Moun ki pral fè siksè a, se moun ki aksepte pou l transfòme, pou l transfòme lavi l. Moun ki aksepte gen yon chanjman kategorikman ki dwe fèt lakay li, paske w pa pral fè siksè avèk moun ke w ye an. Fason ke w te konn panse ye an, ide negatif ke w te gen lakay yo, fason ke w te konn ap panse negatif yo, se pa menm moun sa ki pral fè siksè an, men se yon moun ki gen yon chanjman espesyal k ap fèt lakay li, se yon moun ki gen yon transfòmasyon k ap fèt lakay ou, e transfòmasyon sa yo p ap rete fèt konsa, gen bagay ke w vle aprann pou transfòmasyon yo fèt. E lè aprè transfòmasyon sa yo fin fèt, se si ke lè sa ou prè pou al fè siksè ke w gen bezwen an, mèdam, mèsye. M kwè ke nou pran nòt, m kwè ke nou tande, paske m te vle pataje sa avèk nou, se paske gen anpil nan nou menm, dèfwa, ki panse pou n al fè siksè, se du jour au lendemain, ki panse siksè an se kòmanse yon bagay jodi, pou n al fè l demen, pou n al rive, pou n al rich. Non, kèlkeswa siksè an ke w fè jodi an pou demen, siksè sa a, li p ap dire. Se vre w kapab antre nan yon bagay jounen jodi an, kote ke w ap fè wè kòb ap tonbe, kòb tonbe, epi demen kòb sa a li dwe disparèt. Vwala poukwa, medam, mesye, nou vle di w ke gen yon preparasyon ki dwe fèt lakay ou pou lè w fè siksè an tou, pou siksè a kapab rete. Paske si w di w fè siksè a kwa san preparasyon, ou ka gen yon milyon nan men w jodi, epi milyon sa a li kraze. Valè moun ki gen sa yo rele an loto, valè moun ki genyen l, e moun sa yo aprè nan yon ti bout tan, moun sa yo tounen homeless nan lari an. Se menm moun sa yo tounen ki tounen nan menm vye ti djòb lan, menm moun sa yo ki pral bay 9 pou 5. Lè nou pale w de 9 pou 5, a di al kòmanse 5 è pou, al kòmanse 9 è di maten pou 5 è nan yon djòb, 8 è di maten pou 4 è. Alò ke moun sa li te gen sa yo te rele milyon an, li te gen 2 milyon nan men l, paske l pa t prepare pou siksè sa. Li pa t prepare l pou kòb sa. Otomatikman kòb sa, li pral kraze li, kòb sa pase nan men l sou, menm jan avèk yon kout eklè. Paske pa t gen preparasyon ki te fèt. Se menm jan tou, mezanmi, aprann byen, si w vle fè siksè nan vi an, fò w gen pasyans. Fò w gen pasyans. Fò w ba tèt ou di tan. Fò w asepte pou w transfòme moun ke w ye an. Sela vle di pou w chanje. Paske moun ki pral fè siksè a, se pa Henrio ki chita devan w jodi an. Men se Henrio ki asepte ke li pral fè efò pou l transfòme tèt li. Se Anrio ki asepte li pral fè sakrifis pou l chanje tèt li. Se Anrio ki pral asepte l konnen gen yon lè ke li dwe dòmi, gen yon lè ke li dwe leve. De mèm gen yon lè ki pa dwe pran l nan kabann. Se Anrio ki konnen ke gen yon lè, lè sa se pa lè pou m al pase l sou Facebook, se pa lè ke m pral pase yon pakèt tan nan yon pakèt bagay, alò ke bagay ki enpòtan yo ke m neglije yo. Men se moun ki asepte, ou pral fè sakrifis, ou pral fè chanjman lakay ou, ou pral transfòme pou al fè siksè a. Mezanmi, se ankò se te Henrio pou Mo Info Plus. Nou kontan ke nou pataje istwa sa avèk ou. Nou swete ke l ap pot chanjman lakay ou. Nou panse ke li pral fè anpil efè pozitif bò lakay ou. E si w twouve ke l te bon, l te nesesè, n ap mande w pou al pataje l avèk tout zanmi w, tout fanmi w, afin ke yo menm tou yo kapab tire yon bagay pozitif lakay li tou. N ap di w ankò, panse si w vle al fè siksè, fò w asepte chanje e answit fò w kapab gen anpil pasyans. Ok mezanmi, ankò se te Henrio pou Mo Info Plus. Mèsi pou ekout ou. Mèsi paske w te la, ou t ap swiv avèk nou. E nou n ap mande w rete branche a chanèl lan si ke ou poko konekte, ou poko abòne. N ap di w abòne, answit ankouraje fanmi w, zanmi w pou yo kapab abòne tou, pou w kapab benefisye tout sa ke n ap pataje avèk ou yo nan tan k ap vini yo. Babay e a la pwochèn. Ok, babay.